Sinon, m ap tiye l. Sa depan de si w rive anvan. Wè, sa pral depan tou si w renmen bòs ou a tou. Si w renmen pa w la osi. Gade tire m. Ka tire w wi. Men tire m. Bòs, di m non sa pou m fè. Bon, ok. Trè, trè, trè biza. Depi lè nou fin pran, nou fin pale avèk tifi a. Wè, se vre, bon. Èske nou panse yo rive ta ansanm oubyen m pa konnen, petèt yo konn al sòti, m pa konnen. Fò nou envesti sou sa, wi. Antouka, anketè. Bon, sa n ap fè yon antant la. W ap fè. Men lage l, ou tande afè antant, W ap fè moun yo desann zam ou an, desann zam yo, wi. Desann zam yo. M kòmanse tande w pale. An, men ok, fè yo desann zam yo. Ti chon la ka tchenbe m la, mwen mande ti chon la bese zam li. Fè ti chon yo desann zam ou an yo tou. Desann zam yo. Wi. Kalme. Bagay la pa ka fèt du jour au lendemain. Wi, sa pa ka fèt du jour au lendemain. Ou pa ka di m avan. Se bon. Se bon. Konsa antre zam nou yo? Ate non, antre non, m deyò la wi. La n ap koupe w. Ok. Men sèt fwa si. La sèl choz m ap di w, sèt fwa si, ou voye dil mwen ba ou, dil mwen te byen. Omwen ou voye lajan ban mwen, li manke. Men la pwochèn fwa, bon, mwen di l avan, ou wè lajan m nan manke, mwen pa peke kache ba ou. M ap fè zòt tout nan gwoup ou a. Tout! Se se kwa tout? An men ok, Diablesse pa gen pwoblèm. Men a kondisyon. Pa gen kondisyon la, mwen vle wè mwen rès lajan. Mwen vle wè mwen rès lajan. Pa gen pwoblèm pou rès lajan. E pou pale twò dous non. Mwen vle wè tout. An men ok, pa gen pwoblèm. M ap fè w poze w wi. Ti chon yo mwen ka fè w poze w epi m ap rive sou ou. M ap fè w poze w. A men ok. E m ap ba w rès lajan an. E m ap ba w randevou pou li. Mache byen. Li pa vini sèl non. Pa gen pwoblèm. Respekte pawòl ou. Pa gen pwoblèm. Respekte pawòl ou. Mache byen. Pa bliye baz la gen pou nou kòmante. A men ok. Mache byen sèlman. Ok. A men ok. M sipoze la pwochèn fwa respekte pawòl ou. Ou wè chans ou gen jodi a ou p ap gen l la pwochèn fwa tande. Ok, pa gen pwoblèm. A pral fè twazyèm fwa. Ok, bon, sa bon. Bòs sa, ki bagay sa, ki ap pale avè w konsa bòs sa? T'inquiète, t'inquiète. N ap esplike sa talè. Pa kite m tire la. M t ap tire wi bòs sa. Ou konnen m prè pou m mouri pou ou. Ah, yo, men, bagay tèt chaje. Bagay tèt chaje. Chita men, chita pou n pale. Yo, ou sove lavi m jodi a, wi. Bòs sa, m pa kache di bòs sa. M prè pou m mouri pou ou. Tout tèt sa m gen sa, bòs sa. Pale avèk fi a, epi ti polisye disparèt. Ayè nou te konn pale pa mesaj. Li te konn di m li konn kominike avè m. Ah, jodi a, jodi a. Sove lavi m jodi a. Bon, antouka men, si m pa t rele w, oh, shit! Si m pa t rele w la, m pa t konn kòman lavi m t ap pase jodi a la. Ah, bòs sa, m pa kache di w. Kou m nan wout la bòs sa m ap vini, lè m wè bagay la bòs sa m pantan. M pantan bòs sa. Di m non, sa k pase ki fè yo rale zam sou w konsa bòs sa? Ou konnen dil nou te fè a e m te bay manzè dam lajan manke. Men, fò nou konprann sa k pase a ansanm. Sa nou fè, kòm wè n ap fè lapli, nan toulèka, depi aprè n ap mache dèyè misye, n ap kontinye mache. Paske kanmenm fò nou pa ka, sa pa ka ret konsa. Bay manzè lajan manke epi tout bagay, ou pale m de ti polisye a non menm, sa nou fè a misye? Ah bòs sa depi lè yo te fin kite nou an epi ti polisye a tap pouse kòl bagay sa yo menn ah m pa kache di w Ekens tire polisye a wi bòs sa non e pa fòt misye non bòs sa misye pat vle fè sa men ti polisye a al dèyè sove bagay sa yo e sak fè Dany di li di lap rele ranfò tou sa. Map rele misye m paka jwenn li. Ah bòs sa li mouri bòs sa. Misye mouri bòs sa. Bon anba mizè la bòs sa epi nou lage misye nan tou a la bòs sa. Nou debarase misye? Wè nou debarase misye, lapolis pa ka jwenn misye ankò. Ann deplase. Ka bon, nou vire, nou vire, wi. Paske la, fouco. Men yo nou ban nou presyon, nou ban nou. Bon, pou nou kontinye nan tou. Bon, m pa abite nan zòn nan, men m toujou ap fè ti pase la. Ah, paske, bon, aktyèlman la, nou alawechèch yon nèg, èske w te ka ransenye nou? Misye gen djip. Misye gen djip. Bon, m pa wè de ki moun w ap pale la. M pa tèlman fokis sou bagay sa, e m pa pran lari a twò souvan. E ou menm? Ah, bon, m pa konn anyen non, paske m pa konnen ki jan l la. Bon, mwen m pa nan bokou di ale. M ap chèche yon nèg, la pwochèn fwa m wè li la, mesye, se arestasyon li ye. Se konsa wi. M twò w biza wi menn. Kòman m biza? Hey! Chèf ap pale pou w ap bay lòd. Chèf la m konnen yo chèf ou ye vrèman men misye avè m li yo lè w di biza. Mwen misye trè trè pèpèt la. Mwen misye trè pèpèt. Non se pa anyen. Depi m prese m ka ale. Ah nou prese, kote nou pral la? Bon, ou konnen m toujou ap fè ti mache dèfwa, men se kòlèg mwen. Enben avanse non mesye. Enben, nou lage. Enben ok. Ey nèg yo mesye. M ap pouswiv, m ap pouswiv frè m. Bòs sa, sa nèg sa yo ye bòs sa? De polisye k la wi. Sa w di m nan bòs sa? E men santi m santi sa bòs sa wè m non mwen Sa fè w mennen kò konsa? Ou wè lòt patnè ou wè ki ap fè figi konsa? Wè. Misye nan baz mwen, a vle di m pa prè. M pa prè, misye nan baz mwen. Ah bon? Wè, m gen dyalòg pou m fè a misye men m poko fè sa. Solo, ou pa vini prè. Wi bòs sa, ou gen antèn tout kote wi la. Tout kote nèt, a vle di ap chache ti polisye m touye a la. E menm kòlèg ak nèg sa yo. Wè, baz mwen. Bòs sa, si misye cho la, nou ka tire misye tou bòs sa. Bon, misye m ka pran nan kout pou li. Nou pa konnen. M veye ba yo, m ap jis rele lòt patnè a epi m ba misye randevou, m ap tann sa k ap mennen byen ankèt la. Wè. Epi pou m ka jere ba yo. Ebyen ok bòs sa. Wi, m ap jere ba yo rèd rèd. Bwas ap fèt depi lè a ba nou non, sa k pase? M la bòs sa w konnen depi gen kòb nan men nou, toutotan l poko fini, ou pa pran l. Men fòk nou pa lage baz konsa paske ou konnen dil ap fèt e depi avan yè avèk se mesaj nou ye. M pa janm wè nou menm ditou ditou ditou. Pandan m ap mesaj avan yè, de polisye yo m kwaze avè yo, y ap chache lòt ti polisye a, menm si m gentan tiye misye, y ap chache yo pa ka jwenn li. Bon, sa ban nou anpil pwoblèm, bon m pa konn sa pou m fè menm, e m bezwen Genson la. Pwoblèm pou kisa bòs la? Bon, ou konnen ti polisye a mouri, bon, m ap rele Genson la, pou misye tcheke m nan baz la, epi m gon dil la fòk m ba misye fèt jodi a la, ou konprann, paske lajan an kote. Avantaj ou genyen, polis pa dèyè w. Oh, si w wè nèg yo kòmanse atake nou la, y ap atake nou jis nan zo. Bon. Men medam yo, m ap aprann ke medam yo atake w wi. M pa poze sou yo. Yo atake m, yo rale zam sou mwen tout nèt. Medam sa yo bat kò yo wi bòs la. Oh! Bon, fè m ap pale wi. Fò n tape medam sa yo di. Pale wi. Yo, Genson. Non, ou konnen, fòk m ba w ti sou mwen dèfwa. Yo, ban m di w pawòl. E m nan baz ou menm, e m ap tann ou kounya la menm. Ebyen ok, m ap tann ou menm. Fè rapid kounya menm, paske m gon machandiz la, fòk ou pote l epi pou m ka ba w lòt la menm. Machandiz la menm vin avè l epi m ap ba w lòt. Ebyen ok. Ya menm. Wè. Medam yo rale zam sou mwen wi. Te gon lòt piti ladann piti a te kouche misye rale zam sou mwen tou. E misye deklare m li di yo li te mete m kouche bagay sa yo. Men, bon sa ki banm pwoblèm nan e polisye yo. Janm konnen w malen bòs la, e ki mwayen w soti nan lari avèk vizaj ou san w pa ka vini? M oblije, m oblije men paske w konnen menm m te bezwen sajès epi fòk m ti bagay, ou konprann. Fòk ou pa sòti pou kò w bòs la, on bòs ret on bòs. Bon m ap rele w sou telefòn m pa ka jwenn ou. M ap rele Lyon m pa ka jwenn ou. Depi w fin ban m kòb sa bòs e tout bagay m chanje nèt wi. Tèt chaje. M te gon vye telefòn nan menm telefòn oh bòs la oh. Kèt. Depi m avè w bòs tout bagay chanje wi ou wè sa bòs. Bon, kòman nou ye la? Bon, m la, m poze, ou konnen, m poze. E ou menm? M wè w byen fre, byen bèl la. Ah! Wè, mèt yo la aprè kouyonad yo ka fè avè nou, men bon, se deja. Wòl entèlijan, m pa renmen lè w di kouyonad la. Wòl entèlijan y ap jwe avè nou, yo panse nou menm nou pa entèlijan osi. Men ti, lè y ap jwe wòl entèlijan, n ap lèse yo jwe wòl entèlijan an. Epi lè n ap pull up sou yo, n pull up an bèt. Sèlman, ou pa panse. Ou travay pou sa, man. Ou travay pou sa. E nou fèk gen moun nou pral tiye toujou. E pou sa m renmen w, bòs la. Yes, respè. Gade jan m vini. N ap tann nou la. Tout moun remake m kounya wi. Lontan moun pa t konn wè m non. Prensip li ye, paske depi y ap fè bras, fòk gen bras k ap rantre, sòti. On bòs ret on bòs. Wè, prensip li ye. Yeah. Gen bagay lanmou tou wi. Gen bagay nan menm. Se sa. Men ok, e n ap tann Benson. Ya, n ap tann misye. An pasan, misye gen yon misyon pou ou la. Misye gen yon misyon mwen, wè se wè sa la. Sa la m ap ba misye pou l al livre l. Epi misye gen yon lòt machandiz l ap vin ban mwen. Ah, ok. M swete e bay medam yo l ap pote. Non, m pa nan afè moun sa yo ankò. Ou panse kwa? Bon, an pasan, kòm nou potko janm rankontre, m pa t janm wè w depi lè n te fin fè aksyon ki te fèt la, ou konn ki aksyon? Ah, lè n te debake anlè bòs la. Oh, m pa janm bliye bagay sa. Nou te byen rive sou misye. M p ap ba w manti, Lesa, m te renmen jan w te kanpe a, wi. Antouka, m gon rès lajan pou m ba yo. M p ap bay li. Non, bay. Non, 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 non. Sa m ap di tou. Yo di medam yo rive sou ou mal wi. M ap jije yon plan. M ap jije yon plan. Epi pou m fizye medam yo. M bezwen fizye yo, m fin avè yo. Lè m fizye yo, m ap viv alèz e m ap viv anpè. Yo di m dyablès sa, manzè danje anpil. Dyablès ou okipe l. M ap fizye manzè, okipe w. Yo di m manzè pi rèd ke yon gason. Byen pran, byen pran. Pou sa mwen renmen misye, men nèg y ap bay pou lyon, fòk mwen rankontre avè l kanmenm. E penpòt rankont. Sa ki ti chyen pe pa, ti chyen an, m pa konnen. E lyon wi, lyon, m bezwen. Bòs la, sa gen a nou? Poze wi. Tout bagay up nèt. Tout bagay up nèt wi menn. Sa k pase menm? M poze menn, m poze, sa tou bon. Monchè bòs la, m te pati m pa t avèti w menn, m te fon ti sòti menn, si m pa t avèti w, te gen yon ti pwoblèm menn. Konprann? Sa k pase dèyè do m menn? Eskize m. Mil eskiz wi patwon. Baz Diablès la rive sou mwen, yo brake sou mwen, yo manke tire m. E gras avèk li, li sove m. Ou wè sa m di la menn? Amandi te refere nou bon nèg menn. Epi ankò menn, sa k rive ankò, se polisye yo la. Y al arete tout misye, konnen yo te fizye misye. Kounye a y al arete misye, m kwaze a nèg yo, nèg yo kanpe m. Epi li chaje a zam nan devan l konsa, yo pa wè m. Baz! Pwoblèm. Pwoblèm. Ou wè baz Diablès sa? M ap fin avè l kanmenm baz. Ou wè sa m di w la? M ap fin avè l kanmenm. E sa pa pou l fè ankò non. Pou l fè frè pa m. Trap lyon an, pou mwen antre lyon avèk kè lanfè kiyès ki pi dodi? Kot misye baze? Kot misye baze? Nou oblije kontra misye. N ap kontre avè l kanmenm paske m tèlman bezwen fè rankont ansanm avèk misye. Mwen m la. Men la, il fo nou jere bèt la pi byen la, paske la, fè yon bon moman nou pa konn dil non, fò nou jere yon dil la. Ben. Kò malè. Gen moun ki ka wè w, ou konprann? Men sa, oh, jan bòs la sèvi avè w, ou pa wè m? Ou pa di jan bòs la download mwen? Men, men, men. Yo, man, rele sou kò w. Ou avèk bòs la anvan. Ak kiyès ou t ap tèks sa? Ah, bòs la, ou konnen. On ti mennaj. Ti mennaj? On ti mennaj. Pa enkyete w, bòs la. On ti mennaj. Ok. Bon, wè sa? Mesye, fè sa. Ya, ou konnen, sa fè kèk jou m pa vin la, m oblije pase yon ti tan bòs la. Bon, ou konnen, deja e ou menm ki pou di m sa pou m fè, epi m mete m an aksyon, ou deja konnen. Mwen depi e dil e lajan k ap antre, m pa nan tèt mwen. Non, pa enkyete w, n ap jere w. Semèn nan la, mèt pou jere la. Mèt pou jere la. Di la, epi, bòs Pepa, m pa kwè m ap travay ak bòs Pepa. An pasan, li te di w l ap ba w rès lajan l ba ou l ou sinon l poko ba ou l? Se sa mwen pa ka tann. A lajan mwen ka tann. Ye. Wi, bòs la. La m gen randevou avèk kolèg mwen la. Rès lajan? Toujou, misye poko voye l. Ah, men misye ka jwe avè nou vre. Ah, sa mwen ka di nou. Sa k rive l avan yè a la. Misye vini, li ban m pawòl. Nòmalman, yon nèg dwe gen pawòl. Misye ban m pawòl li. Misye ka di m wi, l ap mennen lajan, l ap voye lajan jiska. Sa? Wè. Pa pou mwen fasil. Ok, pa gen pwoblèm. Ou tande? Yeah. Jere. Fè w konfyans wi. Pa enkyè. Ok. Pa gen erè k ap vin fèt la ankò. Met granmoun sou ou. Met granmoun sou ou. Nou pa egare. Wè, wè kòman misye ap jere bagay yo? Ya, misye bon wi. Ok. Ou genlè gen konfyans nan misye wi, bòs. Wè, m gen konfyans nan misye paske misye pase anpil vin. Yon sèl vin misye te pèdi. Bon, m pa bay sa valè paske misye toujou fè bagay li up. Ya. Wè, misye se yon nèg m bay misye anpil respè. Ou konprann? Ebyen m pral move la. Ebyen, ok, bòs la, nou prale. Ok, paske lè a ap mache. Ou konprann? Bon, m pral eseye jere sètèn choz la avèk ou, paske m tande misye di m konsa, misye gen de bagay pou l di m, m pral eseye jere. Ok, m pa lwen misye la. Ok, bye. Pa aple, mwen aple misye pa janm reponn. Misye pa janm bay bri, anyen. Menm jan l te fè nou an. Menm jan. Lè l te fin vòlè. La, mwen pran desizyon ke nenpòt moman mwen brake avèk youn di yo, Fini avè l on fwa. Fini avè l. Fòk nou fè yo respekte nou nan. Fò nou pa bare avèk youn, depi se youn ki travay avèk Bòs Pepa. Kit se Bòs Pepa, kit se youn ki travay avè l, m ap fini, elimine. Ok. Fòk nou fè yo respekte nou. Fòk nou jere bagay yo. Bon, se n ap wè pita wi, paske m te di w m t ap ekri avèk mennaj mwen la, li di m li bezwen m, fò m al kote l. Ebyen fè pridan. Ebyen ok bòs la. Yeah, respè. Fè atansyon wi bòs la. Yeah, yeah, yeah. Ou ta sipoze ale avèk sa wi bòs la. Non, m gen bagay sou mwen. Jere bagay. Jwe ankò la. La jwèt se fini la. Jwèt ti bebe a li fini. Li fini. Nou jwe twòp la. Wi, m ap rele w. Hey! Sa k ap fèt? Bon, di m pase wè w. M gen yon bagay pou di enpòtan la. E avèk bòs la m te ye wi. Sa k tonbe? Bon, anyen, li t ap pran nouvèl seri bagay n ap chèche a la, kòm ti, ou konnen monchè, sa n ap chèche man, kolèg nou an menn, gade w gentan bliye. Wè, wè, bon, se vwala, wi. Men sa fè m rele w la menn, se ke yon lokalizasyon yo ba nou la. Men transfere m li non. Wè menn, paske. Ah, men misye fin rive. Wè, paske yo di nou, wè, ou sonje ti patnè n te rankontre a, men l te di nou, nou te monte anwo a, men nou pa t konnen sa k te gen anwo a. Wi, se klè. Men yo ba nou lokalizasyon la, nou sispèk gen bon bagay anwo a. Nou pral monte nan mòn nan la, epi nou pral veye tèren an. Jodi a la, nou pral fè. Ou gen tout bagay sou nou? Wè, tout bagay mwen byen ame, tout bagay byen, ok? Bon, ann ale. Bon, ann ale, bon. Fòk nou jere sa le pli vit ke posib. Epi lyon lan m bezwen. Nou eseye jere sa pase ou voye di l ba bòs Pepa li ba w lajan manke, li di l ap ba w lajan l pa ba ou l. E kòmsi l pran nou pou yon ti pyon. Li fè sa l vle ansanm avè nou. Epi ti chen lan m bezwen rankontre avè l osi. Se pa nèg bòs Pepa yo? Wi, wi. Menm se, menm se. Epa, kanpe! Kanpe! Pete bouda w! Ale, ale, fò nou pete misye jodi a, nou pa pete misye, ale, ale, ale! Chet bay! Oh my God! Shit, man! Oh! Ou pèdi misye. Oh! Jan m bezwen misye, man. Jan m bezwen fè rankont ansanm avè l. Ah! Gade kote m manke kaka mesye. Èske l ale? Èske l pati?